Madan Gaspard! Madan Gaspard! Mesye, kote w prale avèk pil bri sa a? Madan Gaspard, m bezwen. Madan Gaspard! Non, non, m pa la, mesye, kite m la, w ap Ban m di w, ban m di w. Sa ti pitit sa ye pou nou? Ti pitit sa, yon timoun ki ret la, yon ti restavèk, yon timoun nou te jwenn nan lari, n pran. M pral pale avè w, manman sanwont. Ban m di w. E paske se nan lari a nou jwenn li ki fè n ap maltrete l konsa? Kòman n maltrete l? Ki fè nou maltirize l konsa? Nou pa konnen pwa nan sosyete a? Sa vle di? Kòman sa sa vle di a? Lè nou pran timoun nan nan lari a, lè l vin ret lakay nou, fò nou okipe l, fò nou ba l swen li sipoze jwenn wi. Nou inyore egzistans li pami moun. Nou pa mete l lekòl, nou pa ba l manje, li ka fè nou ka fè lejè. Pitit ou te ka nan pozisyon an tou. Pitit mwen, pitit mwen pa t ap janm nan pozisyon sa a. Kòman pitit mwen t ap nan lari a? Kòman l fè pa ka ladann nan? Se lè pou timoun li ye? E pou moun li ye tou, pou pitit ou pa te ka ladann nan? Pitit mwen te ka ladann nan. Bon, tonnè kraze m m ap fout nou manda jodi a la. M ap fè nou respekte timoun. Lè nou deplase zago nou, lè nou deplase zago nou al pran devan legliz la, lè yo vin rete la, fèm ta gèl, m ap pale avè w. Fèm ta gèl, e pou m fè bri menm. Mezanmi men lougawou nan zòn nan. M ap fè moun pou nou, men lougawou nou ye. Nou p ap ba l manje, men gade ton timoun, gade ton timoun. M ap pran li, bon m rad li, bon m rad li, bon m rad li. N ap mache byen gwo byen gra, fè tripotay n ap fè nou epi n al pran timoun nan nou pa menm ka okipe l menm. N ap fè l pase mizè. Bann sanwont santi. Ban mwen, ban mwen. Ou pa wè, men ou pa wè. Ou pa nan kisa. Bann gade bann foli grandè. M pral montre nou kòman okipe timoun tande. M ap pran okipasyon, m ap mete l lekòl, m ap fè edikasyon l kòmsadwa. Bann lougawou sal.